Atansyon, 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 medam, mesye. Atansyon, atansyon. Atansyon, atansyon. Dèlma 53. Gwo reyinyon. Gwo reyinyon. Ebyen, kòm nou kapab byen konstate, gen gwo, gwo reyinyon ki ap fèt lan moman. Ebyen, pou asasine Guy Philippe. Gwo reyinyon. Imlen Rebu ladan l. Gwo reyinyon, medam, frè m, sè m yo. Imlen Rebu nan, Rebu nan gwo reyinyon k ap fèt sou dosye pou retire Guy Philippe, ebyen, bèl e byen, lavi Guy Philippe, gwo reyinyon nan Dèlma 33. E nou vle anonse nou tout bagay. Nou vle di nou, genyen de dosye n ap jwenn yo ofiramezi. Paske nèg yo panse ke se pa Jovenel ki la. Se pa prezidan Jovenel ki la. Lè l tande, lè l konprann, se kòm prezidan Jovenel Moïse, yo pa t janm vle kòmsi pou l gen zòrèy dèyè. Prezantman, nèg yo ap finanse pou yo kapab retire lavi Guy Philippe. Poukisa? Kiyès ki dèyè mouvman sa? Poukisa? Paske gen yon gwo fòt sòm kòb plis ke 3 milyon dola ki lanse anndan batay la. Tande byen sa n ap di nou an. Yo vin achte batay la pou 3 milyon dola. Ebyen, avèk 3 milyon dola, paske nou refize batay sa, nou refize kòb sa yo, ebyen, nèg yo wè ke se poutèt sa gen de nèg lan moman k ap pati kite peyi an. Gen de nèg lan moman ki deside kite peyi an, ebyen, se ebyen poutèt sa ke nèg yo wè ke kòb pa kapab achte batay pèp lan, ebyen, nèg yo deside mete kòb deyò pou yo di fòk yo elimine Guy Philippe anndan peyi Dayiti, ebyen gen de nèg ki lan randevou nan moman sa, ebyen nou menm tou nou gen espyon, se sa nou toujou di. Batay sa pa batay menm jan avèk prezidan Jovenel Moïse. Batay sa nèg yo, nèg yo kòmanse ap achte rad pou yo abiye de nèg prezantman an besap pou kapab rejwenn ebyen mouvman batay sa k ap fèt la. Nèg yo di y ap pase an besap pou yo kapab rive sou Guy Philippe anndan peyi Dayiti medam mesye. Prezantman se gwo reyinyon, gwo randevou, ebyen Imler Rebi jan nou tande l la, Imler Rebi medam mesye nan gwo reyinyon ebyen pou kapab asasine lòm ke nou tande Guy Philippe la. Jodi an m vle fè nou konprann, nou tout kote, nou nan tout kwen, dèk bagay yo sou pye, n ap fè nou konn tout. E jodi an ankò m ap di nou guys, ebyen lan Dèlma, nèg yo 53, nèg yo lan gwo reyinyon, gwo reyinyon sou dosye kòman retire lavi Guy Philippe, aprè ke nèg yo fin vin ofri yon gwo sòm kòb, ebyen yo Dosye a di, se batay pèp li ye. Se batay chanjman li ye. Pa gen afè pran kòb nan men moun nan moman sa. Se petèt sa ke nou di ke ou menm pèp la, nou bezwen w rantre nan batay sa. Ou menm pèp la, pou jan ke revandikasyon yo ap fèt nan moman, ebyen nèg yo vle mete tèt yo ansanm pou yo kapab elimine lòm nan, paske yo di sa pap fèt kòm sa. Ebyen, anpil zam ap bay la sou sitiyasyon kote ke anpil lajan ap bay pou finansman ki soti dirèkteman de Cherif Abdallah, ebyen pou yo kapab elimine Guy Philippe guys. Prezantman nou mande tout frè m sè nou yo, se kanpe goumen l ye. Nèg yo wè yo pa kapab achte batay sa, se petèt sa ke nou menm nou di nou Ayiti dyaspora ini avèk des Ayisyen vivan a letranje e des Ayisyen an Ayiti, nou di nou mete tèt nou ansanm, nou pap pran kòb nan men nèg sa yo, nou pap rive avèk nèg sa yo pou nèg yo vin achte batay la, nou di non. Pito nou mize lan wout, men pou nou fè yon batay pou chanje reyalite peyi an. Jodi a m kwè ke se nan sa nou prale, men nou mande konsantrasyon chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyèn pou nou kapab chavire sistèm sa. Nèg yo pa vle chavire sistèm nan. Nèg yo pa vle ke sistèm nan chavire, nou di wi. Nan boul figi yo, mentnan nou mande ke popilasyon ayisyèn nan, an nou kanpe ansanm. Anpil lajan ap pase nan figi nou la. E si nou ap gade jodi an, sou kisa ke m te fè l, se paske m pa t vle rive dirèkteman pou m di nou men sa k ap pase. Paske gen anpil lajan k ap pase nan figi nou pou nou kapab vann mouvman pèp la la. Gen anpil retisans k ap fèt, medam, mesye. Tande byen. Eskize m. Gen anpil retisans k ap fèt la, paske nèg yo vle, yo vin wè, yo konstate, yo santi ke, ebyen, batay la p ap fèt a yon sèl òm, yo pa kapab achte l paske gen lòt men dèyè l. Gen lòt men dèyè l. E mwen menm, mwen vle mete nou tout, nou tout ki la. Pa bliye ke batay sa se batay pa nou li ye. Nou tout ki la. Pa bliye ke batay sa nou pa sipoze ekskli tèt nou ladan l. Paske nèg yo pa vle dyaspora rantre anndan peyi an. Nèg yo pa vle travay la dyaspora rive sou do yo anndan peyi an. Nèg yo konnen ke si batay sa fèt jan ke l ap prepare la, jan ke l pral fèt la, yo p ap kapab. E nou di l trè klè. Imajine nou, yon dosye retraktasyon. Retraktasyon pou retrakte tout sa ki pou peyi an. Tout sa ki pou pèp lan. Nèg yo p ap kontan l. Ebyen, Himmler Rébu ki te vin radote devan nou an la, medam, mesye, ebyen, Himmler Rébu nan gwo reyinyon Dèlma 53, ebyen, pou asasine lòm ke nou nome, wi, Guy Philippe nan moman. Kòm y ap konstitiye tèt yo pou yo kapab wè kòman ke BSAP kapab rantre anndan ekip lan, yo mete moun pwòp pa yo e n ap gade tout non yo la. Tout non yo la. Sa vle di ke se tutè yo ki voye l, paske nèg yo panse ke nou pa gen zòrèy. Nèg yo panse ke sa prezidan Jovenel Moïse te vle mete an, nèg yo panse ke nou pa genyen l. Wi nou genyen l. Tout sa k ap pase yo, n ap enfòme nou tout de A a Z. Ebyen, lòm nan prezantman, Himmler Rébu, jan l te fè l te al nan lòt reyinyon kont Jovenel Moïse la, paske yo santi ke yo menm, pa bliye Himmler Rébu se menm bagay la l te fè sou Jovenel. Se menm bagay la li te fè sou Jovenel. Se poutèt sa li menm e Pierre Espérance pa vle chanjman anndan peyi an. Guys, kanpe goumen li ye. E nou tou di nou l, ebyen nèg yo nan yon gwo reyinyon yo sou do nou, yo pa vle entègrasyon de la diaspora, yo vle batay kont entègrasyon de la diaspora, nou vle fè nou konnen tout sa k ap pase, dèk sa ap pase, nou tout ap konnen l. Rete branche, se poutèt sa nou di nou, nou p ap kite nou hors de tout sa k ap pase anndan peyi Dayiti, paske nou gen antèn tou, antèn nou wo, antèn nou dirèkteman plante sou tout nèg yo anndan peyi Dayiti. Yo pa konn ak kiyès y ap pale, men nou vle fè w konprann yon sèl bagay. Chak nèg ki pral nan reyinyon, n ap fè nou konnen yo. Chak nèg ki kanpe nan mouvman batay sa, n ap fè nou konnen yo. Paske gen de nèg ki merite bwa kale. Mentnan, Himmler Rébu fè pati de l'homme de la situation prezantman ki ap òganize, ebyen wi, asasina lòm nan. Medam, mesye, n ap mande nou pataje live lan, paske nou di nou p ap pran sa nan men nèg yo, ke Himmler Rébu al repoze l an pè. One love guys, isi Busta John. E nou fè kare ban nou tout enfòmasyon, n ap veye, n ap aranje e n ap monte pou yon lòt. Byento, nenpòt sa k ap pase n ap konnen l. Nenpòt sa k ap pase n ap konnen l. Prezantman la m lage non moun sa yo. Si nou gade sou Facebook la, m sot lage non yo la ki nan randevou an, ki nan reyinyon an. M sot lage non yo la, pataje yo pou ke nèg sa yo kapab konnen sa yo te fè Jovenel la, yo p ap kapab vin fè lòm nan. Sa yo te fè Jovenel la, kase yo te kase pou peyi a pa t kapab rive kote pou l rive a, sa p ap pase. Jodi an, men l nan figi nou la guys, li sou Facebook la, tout non moun ki nan reyinyon an, nou mete tout ladan l. Poukisa yon bi byen detèmine k ap dirije pa Cherif Abdallah. Tande byen wi. Yon direksyon k ap dirije pa Cherif Abdallah, ebyen pou rive dirèkteman sou lòm nan, paske nou refize montan dajan ke yo te vle bay pou yo achte batay la. Ebyen nou di non, batay sa pa batay ki kapab achte, se batay pèp la. Guys, rete branche, n ap ban nou tout enfòmasyon. One.